Gon zanmi ki nan espas kòmantè yo, misye poze nou yon kesyon ki ekstrèmman pètinan, ke nou wè kesyon sa a merite yon videyo pou kont li. Misye di m konsa, Bab Sourit, si m gon pèmi nan men m, an Ayiti, m gen 1 an depi m ap kondi avè l, èske si m vin Brezil, m oblije tounen a zewo ankò pou m kapab gen pèmi definitif la pou m kondi nan Uber? Yo, misye poze m kesyon an, m kontan, m kontan, m kontan, yon bèl kesyon, bòn kesyon. Se pou rezon sa a m ap di nou zanmi, kontinye al nan espas kòmantè yo. Ou ka sezi wè w poze m yon kesyon ki pa menm gen rapò a Uber, epi m reponn li. Ou konnen? Paske ou konnen, Ayisyen, antre Ayisyen ak Ayisyen, fò e nou youn ki pou ede lòt. E bon, m te menm bay zanmi kèk lòt teknik tou. Sensèman, gade, ou ka vin sou chanèl sa a, ou konnen de aktivite Uber nou pale, men si w gen lòt kesyon ki gen rapò avèk Brezil, poze yo nan. Bon, m gen lenpresyon m pral kreye yon gwoup, wi. M pral kreye yon gwoup dekwa pou moun kapab poze m kesyon. Ok? Apre kantite tan m gen bò isi a la, epi kantite moute, kantite desann nèg fè, m panse m gen eksperyans ase pou m reponn yon seri de kesyon. E dayè m ap di zanmi an felisitasyon, mèsi anpil pou kesyon sa a. E m pa konn si se yon fi, si se yon gason, men mwen te kwè ke se yon gason. Antouka, nou pral reponn kesyon sa a apre poz la. Bò isit o Brezil, gon pakèt metye etranje pa ka fè. Pami lèkèl metye ki gen rapò avèk pote zam. Kit se ayisyen, kit se ameriken, bagay sa yo. Ou pa ka polisye pandan w gen nasyonalite ke w genyen an. Fò ou vin brezilyen pou w fè metye sa yo. Ou pa ka polisye, ou pa ka gad sivil metwopolitèn, gad sivil minisipal, ou pa ka ajan de sekirite k ap pot zam, ou pa ka kandida, ou pa ka vote. Sa se kèk bagay yo pa otorize etranje fè. Men apa sa, gon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay brezilyen ka fè, ou ka fè yo tou. Pami lèkèl, al nan inivèsite, bon inivèsite, e jwi nan sistèm sante yo a, ki gratis. Si w bezwen lòt bagay, evidaman, ou ka toujou pran lòt plan medikal oubyen ou ka toujou al lopital prive pou fè yo. Men, lopital o Brezil, yo bon e yo gratis. Yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt lòt bagay Brezilyen benefisye, ou menm tou etranje yo benefisye yo. Men, an fonksyon de nasyonalite w, gen seri de bagay ki kapab pran twòp tan pou fè, ki kapab pran plis tan, ban m di l konsa. Gen seri de bagay, yon Pòtigè gen dwa pran mwens tan pase w pou l fè l. Pa egzanp, chanje nasyonalite. Si m bezwen vin Brezilyen, avèk yon Pòtigè ki bezwen vin Brezilyen, ebyen li pi fasil pou Pòtigè a vin Brezilyen ke m vin Brezilyen. Paske peyi sa yo, yo gen relasyon kole sere. Ki Brezil avèk Ayiti pa gen, pa gen, pa gen twòp relasyon sa a. Nan koze pèmi o Brezil, m konn Ayisyen dezòd. Alepòk, m panse 5 an, 5 an de sa, petèt plis menm, ou sèlman te bezwen yon pèmi de kondwi, ou ale swa nan anbasad la oubyen ou ale nan kote ki gen rapò, kote ki rezoud bay pwoblèm pèmi sa a, ou just founi pèmi sa a avèk yon ti dokiman byen senp, yo ba w yon pèmi brezilyen. Senp, ou gen yon pèmi definitif nan men w, si w pa pase avèk tout peripesi, mezanmi, pèmi de kondwi o Brezil, m pa konn pou lòt kote, deyò, nan lòt peyi, lòt peyi, kòmsi ki pa nan kontinan ameriken an. Men kontinan sa a, pèmi de kondwi o Brezil se pi difisil. Pi difisil, m ta renmen w fè eksperyans si w ta vin Brezil, al kote y ap fè egzamen final yo, egzamen pratik yo, pou w wè chak moun ki pase avèk chak moun ki elimine, kòman yo reyaji. Gen moun ki pase, gen moun ki fè plis ke 5 fwa, 5 tantativ pou yo fè pèmi an, gen ki fè plis ke sa. Vrèman, pèmi de kondwi o Brezil se pa bagay ki fasil ditou, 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 ditou. Kòm si ta di w, lè w pase yon pèmi de Brezil, se tankou moun ki pase egzamen bakaloreya. Tèlman difisil. Men, Ayisyen yo te konn pwofite bagay sa a, pa lefèt ke yo konnen nou se etranje, ou konprann, moun yo gen anpil senpati pou Ayisyen, epi yo te konn fasilite nou nan sans sa a. Men nou abize konfyans yo, moun yo fè anpil fo pèmi, yo bay nan bagay sa a, sa vin lakoz aksidan ap fèt, epi ou konnen, pawòl vante, epi yo rann bagay la pi difisil, pi konplike pou moun fè kounye a. Men malgre sa, gen eta ki otorize sa. Gen de kote, m pa konnen, eta o Brezil ki pi fasil pou fè yon transfè pèmi. Li posib wi. Ou konnen, m tou reponn kesyon zanmi an, li posib pou transfere pèmi ayisyen ou genyen an pou yon pèmi definitif bò isit. Li posib. Men gen de kote ki pa otorize l, gen de kote tou li pi difisil. Pa egzanp, bò kote m ye a, li yon ti kras difisil, paske m konn nèg menm ki pa t gen pèmi definitif an Ayiti, ki pa t menm gen bon pèmi an Ayiti, yo just. peye yon raketè, epi raketè a fasilite yo gon pèmi, epi yo transfere l bò isit la, epi, sa w tande a, yo gen pèmi definitif nan men yo, y al frape machin, aksidan fèt, patati patata, tèt chaje. Si ou Ayiti, konsèy pa m, konsèy pa m, si ou Ayiti nan moman sa a la, ou gen pwojè vin Brezil, men ou poko konn kilè, si w ta renmen antre nan aktivite chofè aplikasyon, kouri rapid vit al fè yon pèmi. M sonje epòk m t Ayiti, m te kòmanse pwosesis sa a, e li pa fasil, li pa difisil ditou. Fè pèmi an Ayiti se bagay ki ka pran w 5 mwa pou fè l, pou gen yon pèmi definitif nan men w, men o Brezil li plis ke sa, epi l pi chè ke sa, lontan, pi chè, pi chè, pi chè lontan ke sa. Kidonk, si w gen posiblite a, kouri al fè yon pèmi an Ayiti, orijinal, silvouplè, pa al nan bagay raketè, fè yon pèmi, pase nan oto ekòl yo tout bon, paske bagay la gen yon pakèt risk ladan l. Pa egzanp, si w fin, ann di w pran yon vye pèmi an Ayiti, ou pa menm konn kondi, ou vin pran yon pèmi definitif isit, gade, bò isit gen se de gran machin, gran lam de machin, chè. Ou imajine w menm ki se yon ti machin bab sourit, w al frape yon gwo, m pa konnen, BMW X6, oubyen yon gwo Mercedes Q6, m pa konnen jan yo rele a, machin k ap vann 500 mil, 600 mil, ki pot 1 milyon reyal menm, w al frape yon machin konsa, gade, m mèt vann machin pa w la, ou pa ka repare sa w frape a. Kidonk, pa fè bagay sa a, gade, al nan oto ekòl, fè yon pèmi, epi menm pèmi sa a, lè w ava gen pou vin Brezil, men sa w ap fè. Se la a nou pral reponn kesyon zanmi. Tande zanmi, li posib pou fè transfè pèmi w nan. Li posib. Men kisa w ap gen bezwen. Kòm ou te di konsa se 1 an sèlman w gen avè l, men sa w ap gen bezwen. Sa anbasad la di. Sa anbasad la di. M pa konn depi kilè yo di sa a, men anbasad la di sa a, y ap kapab fasilite w fè transfè pèmi an. M konnen tou gon zanmi m ki te fè transfè pèmi l, se nan anbasad la, se pa anbasad la li te pase. Ebyen m panse laba a yo ka fasilite w sa. Men sa yo di w ap gen bezwen. Yo di w ap gen bezwen yon, kòman rele bagay sa ankò? Nan sit yo al ekri wi. Kòman rele bagay sa ankò? Sa yo te di ap bezwen an. M pa raple m non. Antouka m ap ekri l anba videyo a pou ou. Men bagay sa yo di w ap gen bezwen an, se sètifika de bòn vyey mès li ye. Yo di l, yo ekri l yon lòt jan, men papye, ah, m pa raple m non bagay la. Otorizasyon w ap pran nan men lapolis ou bagay sa a, men otorizasyon sa a yo di a, se sètifika de bòn vyey mès li ye. Mezanmi videyo sa ap long wi men degaje nou gad tout videyo a pou nou ka al jouk lafen pou nou ka byen konprann tout sa m ap di a. W ap bezwen sètifika de bòn vyey mès, fò l resan, e pa nenpòt sètifika, apre w fin fè sètifika de bòn vyey mès la, fò w al legalize l, legalize l nan ministè afè etranjè. Gade, nan tout papye ki egziste an Ayiti, se papye ki pi difisil pou moun fè, sètifika de bòn vyey mès. Kidonk, si w Ayiti kounye a la, kouri fè jan w konnen, degaje w kou mèt Janjak pou w wè si w te ka fè yon sètifika de bòn vyey mès. Paske, nou sonje alepòk, gon ekip moun Chili ki te konn gen pwoblèm pou yo gen papye nan men yo, se pou grenn sètifika de bòn vyey mès sa yo pa t ka jwenn. Sa vle di, tout leta peyi ap fè yon jan pou yo ede Ayisyen, sof leta Ayiti. Yon senp ti dokiman, gade, si yon Brezilyen bezwen yon ti dokiman konsa la, se nèk ale la nan yon bagay delegasia polis, epi yo ba li bagay sa byen rapid wi. Men an Ayiti li menm, li gade, se pou mwen menm, se dokiman ki pi difisil pou moun jwenn. Anbasad Ayiti pa emèt dokiman sa. Dayè yo menm ki di konsa pou al chèche l nan men lapolis. Kidonk, degaje w, tcheke yon sètifika de bòn vyey mès, men, tande, pa tcheke, pa pran youn, pa fin fè sètifika a, epi pa egzanp pou fè 2 zan, 3 zan pou pa janm vin isit. Non. Fò li resan, fò li gen anviwon 6 mwa, yon bagay konsa. M panse apre 6 mwa li p ap valab. Fòk li resan. Ok, ou fè sètifika de bòn vyey mès la, li pa valab pou tout tan, li pa ak de nesans, ou konprann? Ou fè li, epi pou vin avè l. Apre sa, w ap bezwen yon kopi paspò. Kidonk, si w gen paspò a, deja nòmal. Men se yon paspò ki genyen plis ke 6 mwa anvan l ekspire. Ok, si paspò a ap ekspire nan mwa de jwen, li gentan pa valid. Men jodi a premye fevriye. Nou nan premye fevriye, si paspò a ap ekspire an jwen, li p ap valid. Kidonk, si l ap ekspire nan fen dane sa a, l ap valid. Ok? Epi, w ap bezwen yon kopi paspò, w ap bezwen yon kopi ak de nesans, ekstrè dachiv tou. Epi, w ap gen bezwen kopi pèmi de kondwi a, ki menm jan avèk paspò a, fòk pèmi de kondwi a tou genyen plis pase 6 mwa anvan l ekspire, fò l genyen. Nou konprann? Si pèmi an ap ekspire an mwa de jwen, nou gentan nan fevriye, li p ap valid. Èske w konprann sa m vle di w la? Kidonk, fò l genyen plis pase 6 mwa ki rete pou l ekspire. Apre sa, se kopi toujou. Apre sa, w ap bezwen fè yon depo sou kont anbasad la. Tout sa m ap pale w la, se de anbasad peyi Dayiti m ap pale w. W ap bezwen fè yon depo sou kont anbasad la. M ap ekri kont lan anba videyo a, silvouplè. Epi yo di konsa, se pa nenpòt fason pou fè depo a. Pa fè depo nan anvlòp. Pa egzanp, lè w rive nan bank isit, gen se de ti anvlòp, ou ekri non se de bagay, epi ou nèk antre l nan ti machin nan, yo fè transfè a otomatik. Yo di pou pa fè l konsa. Epi tou, pa fè virman TED, DOC avèk TF. TED, DOC la, se de virman, m pa konn kiyès ladan yo, gen youn ladan yo ka cancel anvan 24 è, gen youn ladan yo, depi w fè l, ou fè l nèt. Pa gen bagay cancel ankò. Epi, men kijan w pral fè sa, pou fè depo a. Ou prale anndan bank lan, Banco do Brasil, m te bliye di non an, Banco do Brasil, ou pral nan bank sa a, ou pral nan caixa, kote y ap ba w sèvis la menm. E kòmsi w ta dwe al nan Sogebank, ou rive devan kesyè a, kesye a, kesye, kesyè a, m pa konnen. Epi w mande l pou l fè depo a pou ou, ou ba l nimewo kont la, ou fè depo a, epi w kenbe fich la. E pa kopi fich la w pral voye ale non, w ap voye fich la ale nan anvlòp la. Lòt bagay w ap bezwen ankò, w ap bezwen founi adrès ke w rete a. Ou kapab ekri l, ok, adrès kay ou a, kote w rete a, kote w desann nan, m pa konnen. Ou ekri adrès la nan, m pa konnen, nan yon papye, m pa konnen. Ou ekri l, epi, avèk tout nimewo telefòn ou, yon nimewo telefòn kote ou konnen y ap jwenn ou, fò w disponib sou li, avèk, bon, si w pa genyen, si w pa twò nan bagay ekri adrès, bagay sa yo, li ta pi bon, ok, li ta pi bon pou ta voye yon comprovante de endereço. Comprovante de endereço. W ap mande moun kote w rete a, pou yo fè yon kopi comprovante de endereço a, w ap mete l nan yon anvlòp, tout sa m di w yo la, w ap mete yo nan anvlòp. Certificat de bonnes vieilles mœurs, e legalize, w ap kopi paspò, kopi acte de naissance extrait d'archives, kopi permis de conduire, epi prèv ke w peye 115 lan, 115 riyal la. M pa konn si l toujou 115 lan non, men daprè mwen menm, li ta pi bon pou antre an kontak avèk anbasad la anvan ou voye bagay sa yo ale, epi pou founi tou adrès kote w rete a. Se tout bagay sa w ap bezwen pou kapab fè virman pou gen yon pèmi definitif o Brezil. Yon pakèt koze, e pa vre? Ebyen, se konsa. Prefere, wè tout sa m sot di yo la, malgre yo parèt difisil, prefere de lwen, de lwen, de trè lwen, ou fè, ou pase nan pwosesis sa, olye w tounen a zewo pou al fè yon pèmi o Brezil. Prefere, m ap redi l ankò, prefere de lwen, de lwen, de lwen, ou pase nan pwosesis sa a, ou fè yon pèmi depi Ayiti, epi gade, ou vin nan yon sètifika de bonnes vieilles mœurs ki legalize. M panse y ap voye l tounen ba ou. W ap mete tout sa yo nan anvlòp, epi m panse y ap voye sètifika a tounen ba ou paske ou gen lòt bagay, w ap gen lòt bagay ou kapab bezwen regle avè l. M panse y ap voye l tounen ba ou, epi kopi paspò, m ap repete pou ou, kopi paj paspò a, kopi ak de nesans, kopi pèmi an, prèv ke w peye 115 riyal la, epi founi adrès kote w rete a. Kidonk, nan adrès la tou, sonje met nimewo telefòn ou tou. Antouka, mesye dam, se sa, se tout sa w ap bezwen pou fè virman, pou fè transfè yon pèmi isit o Brezil. Men atansyon, m poko fini non. M poko fini. M sot fè yon ti rechèch, m mande pa ki mwayen pou moun fè transfè pèmi o Brezil. Monchè, tou bònman yo di m konsa, ou gen pou antre an kontak avèk Detran, Detran nan vil kote w rete a. Li ta toujou pi bon, anvan ou pase pa anbasad la, pou al nan Detran kote w rete a, pou mande kisa li egzije pou fè transfè yon pèmi. Kidonk, ala moun ki konn pale pòtigè, paske m pa kwè lè w fèk vin o Brezil, w ap gentan konn pale pòtigè. Kidonk, ala yon moun ki konn pale pòtigè, prezante l, fè l prezante l, epi di l, men, montre pèmi ke w genyen an, epi mande l pa ki mwayen, pa ki pwosesis ou ka pase pou gen yon pèmi definitif. Epi apre sa, si yo di w li posib, ebyen, pase nan pwosesis anbasad Ayiti a tou, epi ou mèt antre an kontak avèk yo, m panse y ap fè yon jan pou yo ede w nan sans sa a. Gade, m panse m di nesesè sou sijè pèmi sa a, gade. Sonje abòne sou chanèl la, pataje videyo nou yo, epi aktive klòch notifikasyon an k ap pèmèt ou jwenn yon notifikasyon chak lè n lage yon videyo tankou videyo sa a. Pa bliye kòmante, kòmante, kòmante silvouplè. M sot di l deja nan kòmansman videyo a, kòmantè w yo enpòtan e m konn li. M konn li, m konprann. Ok? Se konsa m kite w, n ap kwaze nan yon epizòd ki pi enteresan ke sa. Tchaw! A la pwochèn!